Mwen se Evens Louis, mwen nan bal depi 10 out 2021. Mwen se coach prensipal U15 e m travay nan sit Site Solèy. Mwen menm m se yon jèn basketè, m te konn jwe baskèt epi m se yon jwèt ke m renmen, m te gen devouman sa tou, m te renmen sa tou. Alò bal se pa premye eksperyans m, se dezyèm eksperyans mwen. Epi pa rapò avèk estrikti ke bal genyen e m santi m retwouve m anpil nan bal. Dire de tan ke mwen fè nan bal la, m gen yon pakèt eksperyans. Pi bèl souvni ke mwen genyen nan bal jiskaprezan, se lè n te al jwe Union School la, ok, epi nou te bat ekip la avèk yon pakèt pwen deka. Sa te fè m plèzi, wè sa m vle di, paske yo pa t ka depase nou vrèman avèk pwen ke nou te genyen anplis yo. Nan 3 a 5 pwochèn ane yo, sa ke m ta renmen bal reyalize, se ke pou bal ta gen pwòp tèren pa l, dòtwa, tou sa pou coach yo, pou jèn yo ka plis alèz, ou wè sa m vle di w, kreye plis espas epi mete plis sit nan tout depatman peyi yo, epi tou pou jèn yo kapab jwenn plis opòtinite de sa. Enpòtans travay bal ap fè a genyen, m panse ke travay sa l ap ede jèn yo kòmsi panse avèk spò a, enterese yo tou, pou jere yo, pou yo pa gen yon dwòl tanperaman, pou yo pa al fè sa ki pa bon. Paske lè m te jèn, lè m t ap jwe baskèt, avantaj jèn kounye a yo jwenn, m pa t jwenn li. E si m te jwenn kòmsi lè m t ap jwe baskèt, m te jwenn yon òganizasyon tankou bal, ki gen yon estrikti nòmal sa, m p ap ba w manti, rèv mwen, m t ap reyalize l. Paske m te konn jwe baskèt avèk kè, e lè m ap jwe tou, m te toujou leve nivo a tou de tanperaman, tou sa yo. E sa k fè w wè kounye a m vin yon coach, se paske konduit mwen, lè nan moman dantrènman, m te toujou ap swiv, ou wè sa m vle di w, epi m aplike. Se prensip ke mwen te genyen ki fè jounen jodi a m ka vin yon coach. E m ap pote konsèy sa tou avèk tout jèn e basketè ki nan bal yo, pran sa avèk kè, sitou nan moman dantrènman yo, e leve nivo a, konsèy sa ke m te kapab pote bay jèn k ap jwe baskèt.